ak legliz. Aklame le Seigneur, aklame le Seigneur. Ralonj kò w legliz la. Paske mirak la, se yon bagay ki gentan la deja. Jezi bay sa yo kòm de pou ki. E se sa k fè nou pral wè sa. Gen mirak gerizon, se pou enfant de Dieu. Lapè Bondye ak legliz la. Men konesans, revelasyon, se pou fils de Dieu. Moun ki kondwi, ki mache pa Lespri. E sa k fè demon yo dwe tonbe. Alelouya. Malad yo dwe geri. Baka yo dwe chase. Bwate yo dwe mache. Paske Jezi mouri pou sa. E se sa l vin fè. Lapè Bondye ak legliz la. Men gen bagay ki plis enpòtan ke gerizon an, ke mirak la, ki se sa, sali. Èske legliz la la? Men se sa ki fè nou menm Ayisyen nou make kwè lè Bondye ap opere mirak atravè yon moun ki nan mitan nou. Lè Bondye ap itilize yon moun nan mitan nou, nou plis di se dyab k ap fè sa. Nou kwè nan Satan twòp. Nou pa janm kwè Bondye ka fè. E m ap di nou yon bagay mè byeneme, si Bondye fè syèl la, li fè tè a, pa gon poto kenbe l. Kisa ki enposib pou Bondye pa ka fè? Mande moun ki bò kote w la, di, ki bagay ou konnen Bondye enposib li pa ka fè? Lapè Bondye avè w legliz la. Pa gen anyen ki enposib ke Bondye pa ka fè. Mande moun ki bò kote w la, di, mirak Bondye poko opere a, li poko vle. Mirak Bondye poko opere a, li poko fèt. Chache yon moun, di, sa w vin chache a gen plis pase sa lakay Bondye. Sa w vin chache a plis pase sa kay Bondye. Lapè Bondye avè legliz la. Amen. Se pa sèl sa Bondye ka fè, Bondye ka fè plis ke sa. Men afè w non. Defwa ou konn vin chache yon gerizon, ou konn vin chache yon maryaj. E Bondye pa sèlman gen maryaj la pou ou. Nou fè tout, nou fè. Bondye gen plan kay la, gen plan viza, gen plan machin, gen plan djòb la, epi plan maryaj la ankò la Bondye fè sa. Paske Bondye se yon abondans ke l ye. Lè w vin dèyè l, w ap jwenn bagay ke w pa t menm espere. E se sa ki fè kretyen an pa dwe enkyete de anyen. Paske tout sa Bondye di, l ap akonpli l kan. Kri alelouya glwa. Alelouya glwa. M deklare sou lavi w aswè a ke Bondye akonpli pwomès li nan lavi w. Ke tout sa k te bloke yo, ke yo debloke o non de Jezi. Amen. An men yon ti tèm nan dèlko, yon ti gaz atak la. Se m konn dèlko lè balanse la. Volim levanjil la monte, fò m mete gaz anndan. Leve mwen kriye alelouya. Alelouya. N ap priye Bondye pou ou. Pou mikwo a yon ti jan pi travay. Pou moun deyò ka tande. E pou plis moun kapab tande levanjil pou moun vin nan larepantans. Mes bien-aimés dans le Seigneur, nou wè gerizon, nou wè mirak, e se yonn nan bagay Jezi t ap repwoche. Li di li pa konn ak ki moun li ta konpare moun k ap viv nan tan alèkile yo. Yo sanble ak moun ki chita sou plas piblik, yo chante chante cho pou yo, yo pa danse. Yo chante chante ki tris pou yo, yo pa tris. Ki slo pou yo, yo pa tris. Yo pa kriye. Jan Batis vini, li rete nan dezè poutèt fòmasyon ke Dye ta bay la pou yon misyon byen dispoze. Yo di gen movèzespri sou li. Jezi vini. I manje, i bwè, i geri moun yo de tout sòt de maladi. Yo di Jezi se sèl manje ak bwè li konnen. Men yo di bò kote la di pa, nou pap janm ka fin fè lòm plezi. Nou pa janm ka fin fè lòm plezi. Egzanp byen klè. Ou gwo, yo sanble ak yon bout baton. Ou mens, yo tou sanble ak yon gòl. Ou kout, yo tou sanble ak yon grenn diri. Ou gen je kalè, yo tou gen je lalin. Men mwen poko la di sa pou fè ak lòm menm pitit, sa pou fè ak lòm menm pitit. Lòm anmèdan, lòm anmèdan, lòm anmèdan. Di yon ti jan bagay, yo di w gen dan zaviwon. Ou gen ti dan piti, yo di w gen dan sourit. Sa vle di, defwa mwen fè lòm plezi a 100% w ka tonbe nan pyèj. Lè mwen tcheke kisa. Di Jezi ki Jezi, Jezi te santi lapenn tèlman lòm pa t janm ka konprann anyen. E se sa ki fè, mè byeneme, Leseyè vle nou soti nan dimansyon sa nou ka wè avèk zye. pou l antre nan dimansyon sa nou pa ka wè, epi pou nou kapab wè laglwa de Dye. Paske Dye sèvi ak bagay nou pa ka wè, ki se espirityalite, ki se onksyon, ki se divinite, pou l kapab rann tout sa nou kapab wè vizib yo, pou l rann yo posib. Èske nou gen sa la? Kisa yon mirak ye? Yon mirak, si m ap pale de lafwa, fò m touche gerizon. Si m ap pale de gerizon, fò m touche kisa yon mirak ye. Bondye beni sa. Mirak la se yon bagay espirityèl ke li ye. Se yon bagay ou pa ka wè, ou pa t ka wè. Epi nan dimansyon de fwa w, ou nan amou Bondye, li rale l, li rann li, li vin rann li vi, vizibleman. Se nan eta ou te ye, ki te malonèt, ki te yon fason ki dwòl. Epi Bondye pase lòd, li chanje bagay la an lòt bagay, li wè tout sa moun te wè ki enposib pou ou a, epi o kou de la wout, tout moun wè li posib. Yo rele sa mirak. Kisa m vle di w pa la? Gen moun ki la ki gen 2 tan depi y ap soufri. Gen moun ki la ki fè lontan nan amètim. Gen moun ki la ki gen anpil tan nan move jou. Gen moun ki la ki gen anpil tan nan sa ki dwòl. Men aswè a, Lesenyè pral rann sa yo posib. On pakèt bagay ou pa t ka konprann, Lesenyè pral fè w konprann yo. E ou va di se Bondye la ki bon. Paske, leve men w kriye alelouya. Alelouya. Leve men w kriye alelouya. Alelouya. Ayisyen sitèlman kwè nan dyab. Yo sitèlman onore dyab. Menm lè yo legliz, yo kwè nan dyab. Menm lè mirak la fèt, yo p ap pa pou son bagay Satan ladan menm. Se youn nan nasyon nou ta dwe kon nan nasyon sa menm, tout moun nan nasyon sa ta dwe pirifye wi la pa Bondye nan kisa. Paske tout bagay nèt pou Ayisyen se dyab, tout bagay nèt toujou konplike la pa Bondye nan kisa. Kòman w ta vle yon moun kokobe, li leve mache pou di se dyab? Kòman w ta vle yon moun malad, li gen demon sou li, demon kenbe l an otaj, Bondye libere l, apre sa w di se dyab? La pa Bondye nan kisa. Kriye beni swa Letènèl. Kriye alelouya. Kriye alelouya. Kriye le sang de Jésus du feu. Kriye le sang de Jésus du feu. Le sang de Jésus du feu. M sonje yon lè, pandan m nan yon sèvis, m t ap preche nan yon pwogram. Lè mwen Jack leve sa. Epi pandan m ap preche, epi Sentespri di m konsa, gen anpil moun ki malad k ap resevwa gerizon. Epi Leseyè kòmanse ap vide demon atè nan asanble a. Epi moun ap mete maladi deyò. Anpil mirak ap fèt. Moun ki te gen maladi anndan yo depi 10 an ap mete maladi deyò. Epi, te gen yon moun ki la. Epi yon lidè, epi di se dyab k ap travay. Bondye beni legliz la. Yon moun fè 10 an avèk yon maladi sida, Lesenyè geri l, epi w di sa se dyab. Yon moun malad ak boul anndan, Lesenyè opere l san kouto nan priyè. Sa pa ka dyab la, ban dyab legliz la. Gen bagay Satan pa ka fè. La ban dyab legliz la. Gen bagay se sèlman Bondye nou an ki ka fè. E se sa ki fè m ap di w sa. Satan anpil bagay se vòlò Satan vòlò yo. E nan semèn nou pran yo anpil bagay ke nou genyen, Satan vòlò yo. W ap wè anpil malalèz moun gen tou, se pa bagay nòmal yo ye, se bagay sinatirèl yo ye. Se dyab ki pwovoke yo la, ban dyab legliz la. Men lafwa m deklare sou lavi w, ke lafwa w nan Bondye ranvèse tout mal yo e ke l fè tout mal yo chanje an byen o non de Jezi. Amen. Kriye beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. San lafwa, gen bagay ou p ap ka viv. Gen bagay ki p ap ka deplase. La ban dyab legliz la. Nou te konn sa. Depi w pa gen lafwa, gen bagay w ap toujou rete ladan. Èske nou la? Gen bagay se lafwa k pou ranvèse l. Nou la? Gen bagay se lafwa k pou chanje l. Gen bagay se lafwa k pou rann li posib. Sonje pandan yo pote yon jèn gason menm ki paralize. Lè yo vin ak misye, bwa kanpe, vire. Bann mwen tèmine. Epi, menm kote a, aswè m p ap preche anpil. Menm kote a, apre sa, pandan yo pote misye, epi, m di misye gade m nan je fiks. Epi m kote a, misye gade m. M di, èske w kwè Lesenyè ka geri w? Li di m wi. M di, èske w kwè Lesenyè kapab retire w nan sa w ye a? Li di m wi. M di, gade m fiks nan je, gade m fiks nan je. M di, demen nan menm natirè apot Richard. Pandan nèg yo rive, yo di non, nou pa gen ni lò ni lajan, men sèl sa m kapab di w, nan non Jezi m ap sèvi a, pran nat ou, leve mache. Epi menm kote a, m pwononse sou misye. M di, o non de Jezi de Nazarèt, mwen pase lawoulòt pou espri enfimite sa sòti sou ou. M di, leve. Men lafwa l si tèlman fèb. Lapè Bondye ak legliz la. Lè m di leve, epi l ap gade m di non, leve. M pa m kenbe men. M di leve mache. Menm kote a, misye te chite leve. Pap! Menm kote a, misye leve pye dwat, pap! Pye goch la te paralize, leve pye goch la, pap! M di, balanse men yo pou dyab la wè Bondye egziste. Misye balanse men, sa w tande a zòn nan bloke. Moun yo si tèlman wè laglwa de Dye, ma byeneme. Misye, li te gen espri paralize sa. Lesenyè chase espri paralitik sa. Epi misye ap bay Bondye glwa. Misye leve mache, epi men yo ap balanse. E se yonn nan bagay, ma byeneme, gen mirak Bondye fè pou yon moun. Sa k fè mirak la gen 3 dimansyon ladan, e n ap wè sa demen swa. Men m vle w konprann, n ap touche aspè sa a. Gen mirak Bondye fè pou yon moun, se atravè yon lòt moun li fè mirak la. Se akòz de yon moun Bondye fè mirak la. Èske nou la? Pou n tèmine, menm jan, se tankou menm jan ou gon moun ki depasaj, men moun nan depasaj, pa egzanp, li sot Ayiti, epi pandan li vini Pòto Plata, lefètke swa Tabarè osinon li bezwen kote pou li repoze, lefètke nan kay li vini an, moun kay yo pa rekonèt li, men ou menm ki alèz avèk li a, e ou menm ou se moun kay la, osinon gen moun ou lakay la, yo pa resevwa moun sa akoz de moun li ye a, men yo resevwa moun sa akoz de moun ou ye a. Ou fè pati de moun kay la, ou fè pati de kay la, e moun sa se moun pa w. Lefètke ou apwoche moun kay la pou moun sa, yo resevwa moun sa alèd de ou menm lakay la. Men moun sa pa regle anyen. Èske nou la? Enben, se te menm jan tou, onksyon se yon siy ki idantifye devan letwòn a titre de ministre. Èske nou la? Sa vle di gen mirak Bondye fè, se pa pou moun nan li fè, men se pou moun ki prezante devan Bondye a. E sa fè Bondye di Abraram, poutèt ou menm, poutèt pwomès m fè w la, e Moyiz pral di Bondye, poutèt mwen menm, poutèt non Bondye a, ou p ap ka fè pèp la sa. Èske nou la? Alèd de Moyiz, Izrayèl pwoteje. E sa k fè lè w gon òm de Dye bò kote w, ou se moun ki pwoteje. Paske gras ki anndan òm de Dye a, li kouvri tout zòn nan. E m deklare m pase men m nan zòn nan. Leve kanpe m pral tèmine la. M pase tout men m nan zòn nan nèt. M detache men espirityèlman. M pakouri zòn nan. O non de Jezi, lajounen kou lannuit, lannuit kou lajounen, o non de Jezi, m deklare ke tout sa ki move, ke yo kite zòn nan, ke tout espri k anlè, espri k an otè, an astral, an vapè, an nyaj, an pousyè, an loraj, an tanpèt, mwen deklare tout espri k fè moun bwè san, espri k fizye moun, espri k fè moun touye tèt yo, espri k rache moun, espri k fè moun ògeye, ke tout prensipal sa yo, ke yo sòti nan zòn nan. O non de Jezi. E m deklare ke tout zòn nan libere, ke tout zòn nan libere, ke Ayisyen an pè o non de Jezi. Leve men w, m fin preche, leve men w pran nan sesyon. Demen se envite moun ki konvèti nan, envite moun, epi gen moun kapab jwenn moun a la repantans, moun ki poko konvèti yo, l ap enpòtan. Kriye o non de Jezi. Aswè a m deklare. Tout sa ki anndan m. M pa ka fè fas avè yo. Tout sa k sou wout mwen. M pa ka domine. Mwen mande Bondye yon kapasite. Mwen mande Bondye yon dimansyon de fwa. Lafwa m ogmante plis de 7 fwa. Senbolikman, o non de Jezi, ke lafwa mwen gen nan Bondye a, ke afwonte miray sa, ke afwonte obstak sa, ke afwonte lamè wouj sa ki kanpe devan m lan, ke l tonbe pa lafwa. O non de kiyès? Yes, leve men w anlè. Senyè, m di w mèsi dèske w beni pèp la. M di w mèsi dèske w fè tout bagay posib pou pèp la. O non de Jezi, m mande w pou w fè tout bagay ki enposib yo posib. O non de Jezi. Bondye beni nou. E vin pwoche, e demen si Dye vle vini alè, epi tou, e envite lòt moun.